Jodi a m pral ba nou youn nan pi gwo sekrè ki genyen nan kreyasyon mizik melodi anndan FL Studio, silans. Non, m pa di w pou fèmen bouch ou non, m di w ke sekrè a se silans. Konnen kòman pou kreye des espaces vides nan melodi yo. Se youn nan erè m wè debitan yo fè, yo toujou gen anvi mete nòt tout kote. Kreye des silences, li bay melodi a lè pou l respire e li fè w pi alèz tou pou mete contre-mélodie dèfwa. M pral montre w sa kounye a la anndan FL Studio a. M kreye yon ti pattern de rien du tout, se jis pou m montre w. Ann al gade. La nou gen yon pattern piano, ann gad kòman l sonnen. Ok, trik la se kisa? M kreye yon melodi piano men li pa kite espas vid ditou. Ou ka fè sa. Men fò w konnen kijan pou abòde contre-mélodie aprè oubyen rès beat la. Le plus souvent lè moun yo kreye melodi piano sa yo ki konplè, ki konn plis konplèks ke sa tou, yo pa janm gen entansyon vrèman mete yon contre-mélodie ki twò chaje. Yo plis itilize des pads oubyen des ti son k ap pase, ti bagay k ap plenyen tou long, men pa nòt k ap plede jwe. La ankò tou, se des règles, men gen nèg ki gen dwa fè l, le plus souvent tou se lè yo pral nan yon pati break kote beat la ankò li p ap twò chaje an drums. Kounye a la ann tande yon melodi flit. Melodi flit sa li menm, li menm tou li chaje. Lè yon nèg fè yon melodi flit konsa, le plus souvent tou, anba l l ap plis mete akò oubyen pad. L ap kite melodi flit la pote beat la, li ka fè l jwe wo, fè l jwe ba, men li p ap twò bat pou l mete yon melodi k ap kraze kò l anba flit la tou. Paske tou lè de bagay sa yo vin tankou fil cho, e lè nou jwe tou lè de ansanm. Ok, la se twòp bagay k ap jwe an menm tan. Kounye a la gade kisa ki pral pase lè mwen retire nòt woz yo nan flit la avèk nan pyano a. Wè kounye a la pyano a nan kote li plis ap jwe a, flit la jis pase e nan espas ke pyano a vid la, flit la jwenn kote pou l ouvè kò l. La ou vin gen yon efè de apèl repons. Pou konprann sa pi byen, m ap eksplike w li avèk drums, lè kick ou frape boom, clap la reponn pa. Ann gad kòman l sonnen. Se nètman diferan, se nètman diferan. Beat la respire, gen espas, chak bagay jwenn kote pou yo jwe, ki nètman diferan avèk lè tout ap kraze kò yo an menm tan. Kounye a la, ann mete yo an kontèks. Kounye a la, tande sa.